kontinye ap woule nou nan farin avèk kèlke jwè, si nou kapab di l konsa, paske federasyon ayisyèn nan avèk jwè yo vrèman pa respekte fanatik ayisyen. Jan nou kapab gade tit lan, nou genyen 3 absan pou rasanbleman e Grenadye yo nan Repiblik Dominikèn. Nou konnen ke Ayiti genyen pou l al jwe match fas a Kiba le 8 septanm, men pifò jwè ki tan la, anviwon gen 18 jwè ki tan la, men genyen pa mal de absan enpòtan nan kad e rasanbleman sa. Touswit, nou pral pataje avè w moun ki absan e 3 jwè ki absan pou rasanbleman sa. Donk, nan rasanbleman sa, nou kapab di nou genyen e vrèman genyen 3 jwè nou te kapab di ki enpòtan pou efektif lan, malgre nou konnen anpil deblozay ki te pase nan Gold Cup e dènyeman la, men sa pa anpeche ke fanatik Ayiti yo ta bezwen wè 4 figi sa yo nan seleksyon an pou yo wè kòman yo pral konpòte yo. Enben rapidman, vit, nou pral pataje 3 non jwè ke ki kapab absan pou rasanbleman septanm sa yo. Nou genyen, an premye tan, nou genyen Carlens Arcus ki ap absan pou rasanbleman sa. Carlens Arcus, donk sa yo bay kòm ekskiz, yo di jwè sa li genyen, si nou te kapab di, li an mefòm, fizik li pa twò fin bon. Alòske nou konnen depi lè chanpyona olandè a kòmanse, Arcus vrèman ap byen jwe. Arcus toujou titilè nan chak match e Arcus pafwa li desiziv nan match li yo, Arcus konn bay pas gòl. Donk, rezon ke federasyon an pral ba nou, li pral di ke Carlens Arcus pa twò anfòm fizikman. La, mwen panse gen yon ti pwoblèm. N ap fon ti kite dosye Carlens Arcus la de kote, n ap pran ka Frandy Pierrot a, ki pratikman parèy. Yo di Frandy Pierrot genyen pwoblèm fizik, se sa k fè ke Frandy Pierrot pa rele pou rasanbleman sa. Oudimwens ke Frandy Pierrot p ap ka vini. Se pa pa rele non, paske yo te rele jwè yo, men yo p ap ka vini. E Duckens Nazon osi, se e dròl de koyensidans pou 3 jwè sa yo, 3 jwè nou te kapab di ki 3 jwè kle pou seleksyon nasyonal la, pou rasanbleman sa, otomatikman yo di ke 3 jwè sa yo, yo gen pwoblèm fizik, alòske nou konnen 3 jwè sa yo, se 3 jwè depi le kòmansman chanpyona nan peyi kote y ap jwe a, vrèman jwè sa yo, se bèl pèfòmans ke y ap bay. Frandy Pierrot sou anviwon 8 match ki te deja make 6 gòl pou ekip li, Nazon pou 4 match ki deja make 3 gòl, e Carlens Arcus ki te vrèman byen, byen kòmanse sezon. E rezon ke yo pral ba nou, y ap di ke jwè sa yo genyen pwoblèm fizik. Donk, yo poko ka fè kominike a, men daprè yon sous ki trè, trè fyab, jwè sa yo, se pwoblèm fizik yo di ke yo gen. Donk, kounye a, pou n ka antre nan manman koze a, nou pral ba ou detay vrèman sa k fè ke federasyon epi jwè sa yo pa respekte fanatik Ayiti. Donk, nou konnen te genyen sa yo te rele pwoblèm pandan konpetisyon Gold Cup la, te gen jwè ki te t ap fè nan kad zanmi, ok, nan kad zanmi yo, yo te di ke si zanmi yo p ap jwe, yo menm yo p ap jwe, donk fòk se yo menm ki la. Donk yo te pran coach Calderon an dépourvu, coach lan vrèman ki pa t konn nan kisa li te pran, li te oblije fè de chwa difisil, chwa difisil ki pa t ap bon pou peyi a, ki pa t ap bon pou fanatik Ayiti yo. Se sa k fè ke nou te wè Ayiti te soti latèt bas nan konpetisyon Gold Cup ki te òganize a, alòske nou te kapab di lè Ayiti t ap fè preparasyon nou, nou t ap di ke Ayiti se pi bèl ekip ke li te kapab genyen pou l ale nan konpetisyon sa a pi lwen, lè nou konnen Honduras vrèman pa pa t Honduras ke nou konnen an. Meksik, malgre nou te pèdi devan Meksik, men se te yon ekip vrèman ki te ka kontrekare a Meksik, te ka fè yon match nul e menm bat Meksik. Men nou wè te tèlman genyen pwoblèm an entèn, donk sou tèren an, sa nou te kapab wè li vizib, ki vin fè ke jwè yo pa t ka bay yon bèl pèfòmans. Lòt remak ke m ap fè, sè ke nan chak rasanbleman, genyen 2 jwè ki toujou prèske rive an dènye. Se Duckens Nazon avèk Frandy Pierrot. Donk, pou sa pèp la pran yo e pèp la di yo ya, sanble efektivman ke se sa yo ye. Donk, kòm se chouchou pèp la yo toujou ap rele yo, donk sa ka rete fè kwè ke yo genyen tout dwa pou yo fè sa yo vle avèk seleksyon nasyonal sa a. Pa bliye, e remak ke m fè, m t ap gade yon match Ricardo Adé avèk ekip li, ki t ap fin jwe dans la soirée, vrèman li te nan anviwon 11 è di swa lè m t ap gade match la, e dans landemen, dans l'après-midi, Ricardo Adé gentan Repiblik Dominikèn pou jwenn rasanbleman. Alòske nou konnen klèb Duckens Nazon, klèb Frandy Pierrot, ce sont des clubs européens ke yo ye, menm jan Real Madrid fin jwe, menm jan Barcelone fin jwe ke ou wè tout jwè yo ap chèche wout rasanbleman pou l al jwenn ekip yo. Donk se pa le ka le plus souvent de jwè sa yo, se pa sa yo fè. Le plus souvent, nou pa di ke jwè a pa ka al wè fanmi l. Nou pa di jwè a pa ka gon yon ti moman, yon jou, kòmsi si l gen kèk bagay pou l te regle, pou l regle. Men jwè a toujou pran yon abitid, toujou ap vini nan an dènye, lè preparasyon gen 2 jou, 3 jou, 4 jou e antrènman ap fè, se lè sa jwè a ap vini pou l prepare. Paske pa bliye, menm si ke w ap jwe nan klèb ou aktivman, men konsiy coach la ap pase, antrènman ki apwopriye coach la ap fè pou chak ekip yo, donk m panse ke toutotan ke jwè a te ka la pi bonè, se toutotan ke l ap bon pou efektif lan, l ap bon pou ekip lan, l ap bon pou peyi a. Sa, se pa yon detay ke m pote pou m repwoche jwè yo, men vrèman se yon remak ke m fè nan 2 jwè sa yo. Yo pa vrèman valè ke fanatik ayisyen ba yo a, vrèman yo sanble pa bay fanatik yo respè sa. Paske menm federasyon, donk li, menm si ke jwè a ba l yon eskiz, men se pa tout tan, staff la tou, se pa tout tan. Paske fòk ou konnen pakou jwè a, fòk ou konn kisa jwè a ap regle. Sa k fè yo rele l nan seleksyon, tout jwè ap rasanble, se li menm ki toujou ap vini an dènye. Mwen panse federasyon an avèk anpil jwè konplis ki pou vrèman mete ekip nou yo nan sa yo ye la. Yo pa vrèman pran sa a kè, vrèman, yo pa vrèman pran sa a kè pou yo kapab fè seleksyon nasyonal nou yo mache. Men, nou te kapab di malerezman ou petèt se erezman tou, ke genyen 2 ou 3 jwè ki p ap ka la pandan rasanbleman septanm lan, si n kapab di l konsa. Men, detay ke yo pral ba nou, oubyen sa yo pral di nou ki pral fè jwè sa yo pa la, mwen panse ke vrèman yo p ap kenbe swit avèk anpil detay ke nou te konnen, men m panse Calderon vrèman pou bokou nan sa k ap fèt la, paske si ou te rele yon lis 25 jwè tou dabò, e ou pa sòti yon lòt lis ofisyèl pou di ke men 23 jwè ke ou kenbe, tou senpleman, se rete nou rete, nou wè ke jwè ap debake, nou pa konnen kisa, ki jwè ki retni, ki jwè ki pa retni. Mwen panse la a gen yon pwoblèm grav de kominikasyon au sein de la fédération haïtienne ke vrèman. E lòt pwoblèm ke m konstate, se ke mwen wè ni federasyon, ni staff, ni administrasyon ekip ayisyèn nou yo, yo twò panche, yo panche sou medya twòp. Se le fèt ke m gen enpresyon yo à l'écoute de sa medya ap di. Wi, fòk ou kapab la pou tande kritik de sa moun ap di, pou kapab toujou pote koreksyon, men se pa nenpòt bagay moun di pou tou afole, pou kouri fè chanjman pou pral fè swa pèp plezi oubyen pou fè kèk medya plezi. Non, mwen panse sa se yonn nan pwoblèm ki genyen, fòk vrèman, fòk vrèman ke yo bay yon eksplikasyon ki vrèman jistifye pou di poukisa 3 jwè sa yo pa nan rasanbleman septanb lan. Se pa tou senpleman yo pral di ke jwè a gen yon pwoblèm pèsonèl oubyen jwè a pa anfòm fizikman, tout moun ap konnen se manti sa ye. Tout moun ap konnen manti. Se byen konte mal kalkile 3 jwè sa yo, anpil moun ap swiv nou, ap swiv yo, se pa nan tan akayik ke vrèman se a lèd de lèt oubyen yon nouvèl pou di ke mwen pran nouvèl jwè sa, ok, kòman l ap jwe. Non, tout moun ap swiv jwè yo, yo konnen kòman jwè yo ap evolye nan klèb yo, yo konnen kisa jwè yo ap regle nan klèb yo. Donk, mwen panse eskiz sa yo ke ou pral bay la vrèman, li p ap kenbe, li p ap kenbe. Donk, n ap tann, n ap tann pou n konnen kisa k pral pase swit evenman sa yo. Mwen panse ke nou la, Haïti vs Foot, se pou sa ke nou la, n ap pote plis detay pou ou konsènan 3 absan sa yo ki genyen nan seleksyon nasyonal la, e lòt moun ki p ap prezan nan kad sa, nou p ap kapab rele li yon absan paske li pa t konn prezan deja, e n ap pale se Jean Kevin Duverne, ke nou konnen ki fèk siyen yon kontra avèk FC Nantes ki genyen kèk ti detay ke l ap regle pre-sezon ke l pa t la avèk klèb lan, l ap eseye ratrape l. Donk sa nou ka eseye pran paske lè jwè a vrèman li pa t la o debi avèk klèb li, m panse ke fòk li eseye fòje, chèche yon plas o sen de se klèb. Mwen panse ke sa nou kapab kenbe l. E mwen panse ke apa de sa, gen pi fò jwè ki gentan la. Donk nan ka de Carlens Arcus ki pa la, mwen panse se sa k fè yo rele Steven Seance nan plas li. E genyen Frandy Pierrot ki pa la, yo rele Canedji Antoine nan plas li. Epi Nazon, le grand absent ke tout moun te ka anvi wè nan seleksyon sa, pou te kapab wè reyaksyon l ni sou tèren e kòman ke li te pral voye yon mesaj ba pèp ayisyen apre tout sa k te pase. Malerezman, jwè sa, li pa la e nou pa konnen kiyès ke yo rele nan plas li, men toutfwa ke anpil fanatik entènot ta vle wè ke poukisa yo pa rele Fafa Picault nan plas Nazon, menm jan ke yo fè pou Frandy Pierrot, Canedji Antoine ki rele nan plas Frandy Pierrot, e Steven Seance ke yo rele nan plas Carlens Arcus. Donk mwen panse Fafa Picault t ap fè yon byen fou avèk ekip nasyonal la, men Fafa Picault la, nou p ap antre nan twòp detay, men panse sa se yon lòt istwa, se pwoblèm administratif, se pwoblèm avèk staff ki genyen, ki fè ke si nou pa wè Fafa Picault, se pou rezon sa. Donk mwen panse ke nou pale ase de 3 jwè sa yo. Donk kounya, nou pral eseye pale de Corventina, sorry, Corventina, Melchie Dumornay, donk nou te kapab di GOAT ayisyen an, chouchou ayisyen an se Corventina vrèman ki genyen oubyen genyen posibilite pou l kapab pran yon twofe avèk Olympique Lyonnais nan jou k ap vini la yo, lè nou konnen le 10 septanm Corventina avèk Olympique Lyonnais genyen pou y al jwe yon final avèk Paris Saint-Germain ki se twofe dè chanpyòn. Donk Corventina ki te fè pati e lis de Sonia, e Sonia ki se antrenè e Olympique Lyonnais a. Donk Corventina gen posibilite pou l kapab pran premye twofe l avèk ekip Lyonnais a e pa la swit pou mwa septanm sa Corventina fè pati lis ki pral kòmanse chanpyona e D1 Arkema. Donk mwen panse se rèv Corventina kòmanse ap reyalize. Sa yo kòmanse e vrèman, vrèman pwòch. Mwen panse tout fanatik Corventina, tout fanatik Ayiti, n ap ret tann kilè pou jwè sa kòmanse pou l ba nou plezi boul. Donk mwen panse ke an gwo nou te pote un peu de détails pou ou sou foutbòl ayisyen e aktyalite k ap pase nan mond foutbòl la. Donk se te Haiti vs Foot ki te antre lakay ou. N ap di ou si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye abone epi. epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate pyès videyo nou yo. À la prochaine.